Zen mesye dam sa yo ap pran yon lòt echèl jan nou wèl ye a humm bagay la kòmanse egzajere kote anpil ex ap vin pale de mesye sa nap gade la ta sanble mesye a te gen madan maryel oparavan epi li vin genyen Esthie kòm dam li te fiyanse avèl la Men kounya la li genyen manbo a kòm twazyèm moun ki monte sou rezo a ki vin afiche mesye a piblikman. Ebyen zen sa kontinye fè la une, nou genyen Maylie ki antre nan zen an paske zen sa son zen bwa kale li ye, jan nou konn tande l la, bwa kale. Na vin korije m si m mal di, paske se pa nou menm ki fè zen an, se ba nou yo ba nou zen an. Ebyen Maylie deside reponn nan paske yo plede tag li, ta sanble yo di ke demwazèl la te avèk papa l humm ki son bagay ki vrèman lèd on bèl ti demwazèl konsa pou yap sal non l pasi pala ebyen li menm li pa may nou genyen Esthie li menm ki te di lap monte live vin pale de sak te pase a ebyen jiska mentenan anyen pa eklèsi madmwazèl la pa di anyen epi Madam nan nan moman an la ki se manbo TikTok lan ap fè lapli e le botan sou tout rezo yo. Ebyen Maylie deside kase nan men mete nan men moun kap tag li yo el pwofite pale de papa l. Men map di avan m antre nan videyo a map di nou bonswa kòman nou ye èske nou anfòm pa bliye meyè fason nou kapab ede m se chak fwa nou like nou abòne nou pataje l ak fanmi nou ak zanmi nou nou mande yo pou yo abòne. M ap montre nou trè fasil kòman nou kapab abòne touswit m ap antre nan zen Maylie a. Pitit e demwazèl lan li gen mennaj li, nou pa fè sa, li deranje l anpil. Li deranje l, se mwen kap monte moral li. Chak kòmantè li, li wè li screenshot voye ban mwen. Chak kòmantè l wè li screenshot voye ban mwen. Lè nap di ke l se bèlmè m, oh sak fè m pa di le pèp li ak papa m. Kòman w santi w pou, ok ban m poze nou yon kesyon. Kòman w santi w ou menm ki genyen, kòmsi ou menm kap ekri kòmantè sa, ou konnen ke se pa vre, men malgre sa kòm ou ekri l pou detwi lòt la. Hein? Ou ekri l pou detwi lòt lan pandan se tan ke w konnen ke se pa vre. Pandan se tan ke w konnen ke se pa vre. Mwen menm kòm mwen menm, mwen menm depi an 2010, m pa nan relasyon avèk gason ayisyen. Depi an 2010, sa vle di m bliye si lanmou yo dous, si l sikre, si l amè, si l sansèl, m bliye jan yo trete fi, m bliye jan yo maltrete fi, m bliye jan, m pa konnen. Sa vre m vrèman dezabitye avè l, m pa konnen. Men mwen menm, si m ta di ke m ap pran yon gason ayisyen, depi m ta gen prèv kote avèk yon fi w pa avè l ankò, m ka pran w. Epi pou m wè sa k ap vin pou m, m ka pran w. Depi w pa avèk fi an ankò, ou ka pran m. Epi mwen m toujou di sa, w wè mari m nan, kèlkeswa zanmi m genyen an, depi mari m al koze avèk zanmi m nan oubyen l al koze avèk yon lòt fi, fi sa a, ou lib pou renmen avè l. Pou renmen avè l. Paske, si w wè l ka, si w wè m ka la li kite m l al koze avèk ou, e paske l vle yon bagay de plis. Ya, ou renmen avè l. Renmen avè l, kisa m pral fè? M pral joure, m pral touye tèt mwen, m pral dis, m pral dat. Si l pa t twouve, si l pa t ap chèche yon bagay de plis, m panse ke li pa t ap bezwen al koze ak zanmi m, li pa t ap bezwen al koze avèk yon lòt fi. Bagay sa yo pa, mari m nan pa janm fè bagay konsa non. Pa janm, pa janm fè bagay konsa. Dayè m al Sendomeng avèk mari m nan. L al nan klèb. L al nan klèb, l al nan plaj pou kont li avèk yon chofè moto m byen avè l. Chofè moto a rele m li di m mezanmi Maylie, mezanmi ou konnen mari w lan e blan pitit. Li rive nan plaj la tèlman gen ti fanm k ap file l la. Se lonje l lonje men yo, men l ba yo l di li marye, l moutre yo bag maryaj li, li marye wi. Li di mezanmi kòmè, blan sa renmen w twòp kòmè. M di jan w wè a. Jan m di wè, jan w wè, m di mwen m pa konn sa k rele jalouzi, mwen men tande m tande fi ap kriye pou lanmou, fi ap kriye pou, fi ap fè jalouzi, m poko, m pa jwenn bagay sa yo, m pa konn sa k rele fè jalouzi, m pa konnen l. M pa konnen l. Yeah, sa vle di ou wè le jou ke mari m nan ta chwazi al koze avèk yon lòt fi pou l renmen avè l, konnen mwen renmen avèk li, konnen mwen menm m p ap nan vi l ankò. konnen ke m pa nan vi l ankò, epi l al fè chwa pa l. Ok? E sa k fè mwen menm, le jou nou divòse, m ap remarye avèk yon lòt blan pou pi rèd. Paske mwen menm m pa kab soufri nan lanmou. M pa abitye nan bagay sa, m pa abitye nan kriye pou gason, nan fè makak sa yo. Dayè, m se yon bòs ledi, m tèlman endepandant, m pè tèt mwen. Sa vle di m pa kab nan kriye pou gason, bagay sa pa egziste pou mwen. Dayè menm jalouzi m pa gen tan pou m fè l pou gason. Tan sa m ap fè l pou m fè kòb. Dayè m renmen lajan, e lajan, m renmen lajan m. Lajan se sa ki an priyorite. Ki an priyorite pou mwen menm, lajan, lajan, lajan. Sa vle di, yon gason, m pa pral fò, tan m ta pral pran pou m kriye pou ou an, m ap pran tan sa, m fè kòb avè l. Yes. So se konsa, nou tanpri. Bon, ebe, tande, mwen menm mari m nan pa, sa se mari m, mwen menm mari m nan pa fè sa, sa se mari m, sa se, kounye a nou jalouz la tou wi, paske m gen mari, hein? Ya, mari m nan pa fè m sa, of course, li pa fè m sa, e m pa ka, ban m rele, ban m rele se manti ke m ap bay. Ah! On nèg m gen ki nan menm ki tèlman sensè, ou konn tande sensè, li pa, li. W ap kondwi moto, kote w ye an gen bri. M ale. Ou tande m? Ou la? Èske w tande m? Lè w t al nan plaj lan avèk Robert, lè tout ti fanm yo t ap file l, sa l te fè yo? Sa l te di yo? Li gen madanm ni. Humm. Ebyen e sa map di enpe moun la, yo genlè yo di osi e sèl mwen t marye ak blan, se kòmsi e manti map bay. Oh men oh men e sèl ou menm li pa bezwen pèsòn fanm. Mwen panse lòt medam ki nan plaj la tap vin kole sou li di non li gen mari, li gen madanm ni, gen madanm ni, gen madanm ni. Eske l pat moutre yo bag maryaj li? Li pat lonje men l moutre yo bag maryaj li? Li moutre, li moutre tout medam yo nèt. Humm. Mwen m lè nap di m oh m lèd, m sesi, m sela. Nan kèm m di tonnè kraze m pito nou te fanm lèd sa. Fanm lèd sa wè nap gade. Fanm lèd sa gon pouvwa nan lanmou. Wi konpè. Wi. Wi a yo genlè panse e dyòlè map fè. Map rele w talè m nan lari ma rele w lè m rive lakay. Ok cheri. M pa kab jwenn papa m kòm m pa kab jwenn papa m mwen m di nou sa pandan w bèl fanm nan ou menm kap rele m bèl fanm e pa de kriye wap kriye nan lanmou Wouy mwen menm fanm lèd cheri m pa kriye nan lanmou m pa konn sa t rele kriye nan lanmou Maji kap pale e pwoblèm nou sa banm eksplike bon m byen kontan m wè kòmantè Maji kap pale banm di w yon ti pawòl tande m byen wi sè m pral di w la w konn sak fè Ayiti ap toujou vin pi pòv ke jan l pòv lan Moun ap toujou mouri grangou. Tande byen wi sa m pral di w lan. Ban m ban m di w byen. Ou konn sa k fè sa? Mwen menm kòm ti malerèz, kòm ti fanm nwa, si m jwenn yon blan renmen m, oubyen kèlkeswa nèg a kòb lan renmen m, si nèg a kòb lan renmen m, li fè bagay serye pou mwen, li ret avèk mwen, li fè bagay serye avè m, nou konn sa n ap di, se maji. Sa vle di, akoz ke m se yon ti fanm nwa ki malerèz, m pa kab jwenn yon nèg a kòb renmen m tout bon. Sa vle di si nèg a kòb lan renmen m tout bon, se la, se maji ki fè sa. Sa se vye koutim ke nou gen lakay nou ki pa bon ditou. Men si se yon malere, si se yon malere bouda chire ki ansanm avèk mwen, o yes sa n ap di ke se lanmou. Paske m se yon mèg, malere, lòt nèg m pran se yon mèg. Sa vle di se de mèg ki pral fri ansanm. Lè sa n ap koute, ooh, vrè lanmou, vrè lanmou, ooh, vrè lanmou, mezanmi gade kòman de moun damou. Men depi nèg lan gen kòb banm, mwen ma nèg lan, woy, e pou lajan l, e pou lajan l sa se 1. Men yon lòt bagay ankò k ap fè peyi nou an pi an reta toujou, kòmsi ap vin pi pòv. Ou menm jèn fi, ou te kab pran egzanp sou mwen. Mwen menm gon jèn fi ki abite Gwadloup, li rele Liline R. M bliye ki non li bay tèt li sou Instagram e si m pa manti l ka anba live lan. E gon lòt demwazèl ankò, li pa tèlman sou Instagram men l sou Facebook. Demwazèl sa li gon studio nan Dèlma 33. Lè m ap pale ansanm avèk yo, m di m fyè de yo. Nou konnen sa k fè peyi nou ap toujou pi pòv ke jan l pòv lan? Paske nou p ap pran egzanp sou yon jèn k ap fè efò. Paske depi jèn nan ap fè efò nan sa l ap fè an, li fè siksè ladan l, li fè pwogrè ladan l, nou di se maji, nou di se dyab, nou di se tout bagay nèt. Se voudou, se sa ki fè ke l fè pwogrè. Men nou pa mete nan tèt nou ke, waw, si entèl achte grèf, li achte cheve sa, li revann li, li fè siksè ladan l, mwen menm tou si m achte l, m ap fè menm jan tou pou m fè siksè ladan l tou. Nou p ap fè l. Se menm jan nou p ap pran m kòm egzanp nou, paske n ap toujou panse se dyab ki fè ke mwen moun mwen ye jounen jodi an, ki fè m gen plizyè biznis, ki fè biznis mwen ap mache. Nou p ap pran egzanp sou mwen. Se sa k fè peyi a ap vin pi pòv. Sa vin akoz ke si pou ta fè efò pou tèt ou, ou vin pa fè efò, w ap di, ah, Maylie e nan dyab li ye pitit. Ah, pitit e nan dyab li ye. E sa k fè fi an gen tout biznis sa yo, fi an, biznis yo ap byen mache. Non, ban m di w, ou wè si w pa t gen sa nan tèt ou, ou t ap fè efò. Ou t ap di, oh, si Maylie ap vann cheve an gwo, li bon avantaj kote moun ka achte nan pri an gwo nan men l pou al revann, ban m fè menm jan tou, ban m achte, ban m pwomote biznis mwen, ban m achte, ban m pwomote, ban m pwomote biznis mwen, epi pou wè ke, pou wè si w p ap fè efò tou. W ap wè, pou wè si w p ap fè pwogrè tou. E rete w ap rete ou wè w fè pwogrè. Ban m di w ti pawòl, pa gen lajan nan lòt bagay ke biznis. Ou mèt te leve kò w, fese l atè, lajan se nan biznis ke li ye. M ap pran yon egzanp avèk ou ki trè klè. E sa k fè si w wè, kèlkeswa sa w ap vann nan, depi w motive pou li, depi w fokis ladan l, w ap rive kanmenm. Yes! Paske nou menm nou toujou mete nan tèt nou se maji. Tout bagay ki pozitif nèt se maji. Se maji, se maji. Paske, ban mwen, ou wè demwazèl ki abite Gwadloup lan, li te kòmanse achte cheve nan men m, kòmanse achte cheve nan men m, achte nan men m, achte nan men m pou l al revann, achte. Kounye a li ouvè pwòp store biznis pa l. Moun yo achte cheve nan men l, yo tou penyen nan men l. Kounye a l gen pwòp biznis pa l kote ke ou ka rantre w al penyen nan men l nan salon li, ou tou jwenn cheve w achte wi. Haan ebyen si l tap si l tap gade, si l tap di se maji ki fè Maylie jan l ye an, li pa tap janm ankouraje vin achte nan men m pou l revann. Ou wè lè l jwenn cheve yo, li fè videyo l voye ban mwen. Maylie ban m yon ti pòs silvouplè. Ban m yon ti pòs. Li voye tèks lan ban mwen ak tout nimewo telefòn li, epi m kopye l, m poste videyo a pou li. M di tout moun Gwadloup yo, al achte, men kontakte nimewo sa a, al achte nan men l. Gon demwazèl, gon demwazèl ki gen yon biznis Dèlma 33. Ti dam sa tèlman gentan ap fè pwogrè, m tèlman sezi e m kontan pou li. Bon wè, lòt jou m t ap pale avè l paske l te voye achte yon kòl e pa bouje nan biznis mwen an. Kounye a m t ap, li t ap mande m rabè. Kounye a m t ap pale ansanm avèk li. Li di m konsa, Madanm Maylie, m gen pou m menm jan avè w. Li di, ou wè lè sa m konnen yo pral di se dyab. M di, yes ma chérie, pare sa, yo pral di se dyab. M di, ou wè mwen menm m se temwen w. Demwazèl sa kòmanse, li vann, li kòmanse achte cheve nan men m lè Janèt. So se nan Janèt li premye achte cheve pou l revann. Nou sonje lè Janèt, grèv Janèt te an vòg, tout moun ap achte Janèt, tout moun ap achte Janèt. Lè sa, ou konn sa l di m? Li di m konsa, Lè l achte Janèt yo konsa, li poste sou paj li, epi l di kèlkeswa kote moun nan ye Ayiti an, li pral, li prale, l ap pote Janèt lan pou yo. Swa nan travay yo oubyen lakay yo, depi yo ap achte l ap pote Janèt pou yo. Li di m konsa gen moun ki konn ki konn di l y ap achte Janèt lan, yo fè l pran moto deplase pote Janèt lan ba yo. Lè l rive moun nan chanje ide moun nan di l p ap achte ankò. Li di m malgre sa Maylie, m pa dekouraje. M pa dekouraje. E pou w konn sa, ou wè avan yè m ap pale avè l, li tèlman touche m, e sa k fè m di l sa, m di w wè, gade m pa Bondye non, men w gen pou w gran fanm. M di w wè lè w gran fanm sa, yo pral di w konsa ke se nan dyab ou ye, se moun ou bay, se se.